Sa pa yon sak e moukaw tande machann. Pa janm fè m bagay konsa. M pa janm, yo te toujou di moun Gonayiv pa konn fè manje. M pa janm panse se nan eta sa non. Oh anpi, sak pase menn? Ou pa ka fenk vin Gonayiv pou ap joure non menn. Sak genyen menm? Ou pa tande koze! Monchè, m te toujou konn tande yo di moun Gonayiv pa konn fè manje. M pat konn si se nan nivo sa non menn. Gen lòt pawòl toujou. Imajine w, M fenk vin nan vil la, m vin jwe yon match jodi ansanm avèk ti mesye enfliyansè Gonayiv yo. Monchè, pandan m desann nan otèl la, m gon grangou k bare m, m di a bon m soti deyò a, pou m wè sa m jwenn pou m manje. Ou konnen, nou nèg Okap, depi jou, fò nou gentan pran aleken. Exact les garçons! Lè m desann anba lavil, m panse m ap jwenn yon aleken pou m ka manje. M pa jwenn anyen. Apre sa, m desann pi ba nan yon ti machann. M wè se yon lalo li fè ansanm ak diri. E mwen m pa twò abitye ak bagay lalo sa. Lè m di machann nan pou konbyen, li di m pou 500 goud. M di enben oke, pa gen pwoblèm. Mete yon diri a lalo pou mwen. M kòmanse ap manje diri a lalo, m kòmanse ap manje diri a lalo. M vin gen yon apèl. Lè m leve, m kite manje a sou tab la. Retounen m retounen frè m, ou konnen krab la sove nan lalo a nèg. Men m wè manje a toujou nan men w Jeff, sak pase? Bon, m te gentan achte y frè anm, m pa ka pèdi lajan non, èvè jan m ap reziye m manje y wi.